bonsoir et bonjour avèk tout fanatik entènot ki branche emisyon sa ki rele Yo Pale Show. Jodi a se vandredi 26, tout fanatik konnen ke se lè dimanch nou konn fè emisyon, men jodi a gen yon lòt vibe, gen yon lòt bagay anndan kay Yo Pale Show. E kòm nou wè gen atis Sandro ki la avèk nou ce soir, akonpanye de Ti Kolòn, akonpanye de Ti Toto. Mezanmi, jodi a, yo nan kay la, paske aswè a genyen yon bèl pwogram, yon trè trè bèl pwogram n ap mande pou fanatik yo, mezanmi, ale sipòte bèl travay k ap fèt anndan kominote ayisyen nou an. Nou di ke Yo Pale se cho pa m, se cho pa w, se cho pa l, se cho pa nou tout. Yo Pale, Yo Pale, nou di objektif Yo Pale se korije sa k dwe fèt, fè sa k pa janm fèt. Se sa k fè aswè a la nou la. Nou la pou kisa? Pou nou pale, pou nou dyaloge. E genyen fanatik ki gen kèk tan yo pa wè Sandro ditou, ditou sou nan Etyen May la. E jodi a la, nou pral poze l de seri de kesyon pou nou mande l kote l te ye, paske nou fè kèk tan nou pa wè l. Ou konprann? Li pral pale pou nou jodi a. Mezanmi, nou remèsye tout team Yo Pale Show. Presizeman, Be Nice, Bless, Penina, Sabina, Franco Lucci e mwen, Tania, kòm nou wè l jodi a, bèl demwazèl la. Ou konprann? Yo Pale, nou di w ke fanatik yo, nou renmen w anpil, anpil, anpil. Mezanmi, pataje live la, share live la. Be nice. Yes, yes, mèsi Tania, mèsi Tania. N ap fè konnen tout moun nou branche sou Yo Pale Show. Kòm Tania di l deja, mezanmi, jodi a se vandredi rankont anndan Yo Pale Show. Vandredi rankont vle di ke Sandro sou platfòm nan, nou gen Ti Kolòn sou platfòm nan, e nou genyen Ti Toto, Ti Toto oubyen Toto, e sou platfòm nan nou gen Fantom ki gen pou nou vini. Kòm nou te wè l deja, mezanmi, nou wè kote ke flyer a te lage, anpil bagay gen pou l fèt e aswè a la menm. Avan nèg yo moute stage, yo te deside pou yo pase anndan Yo Pale Show pou vin pale, kote ke pou n vin dyaloge ansanm. Mezanmi, pataje live lan, share live lan, di zanmi w nou branche, Yo Pale Show lage, nou pral poze de kesyon, bagay pral fèt, nou pral bwè, nou pral manje aprè aswè a, kote nou prale Ti Kolòn, Perfect Place, Perfect Place, kote ke pral gen lòbèy aswè a la. E Sandro, e kòm Tania te di li, n ap kòmanse avè w anvan, nou konnen ke te gen Ti Micky, te gen tout bagay sa yo, kote w t ap fè malè, w t ap fè lòbèy, e aswè a w vin fè lòbèy nan Boston, pale avèk moun yo, di sou kisa kounye a la, kote ke Dwo li menm, e nou pa t konn Dwo a, nou te konnen te Ti Micky, e te Sandro, men kounye a bagay la, e yo koupe li, se Dwo, Dwo, mezanmi, Sandro nan kay la, Dwo, pale avèk nou, pale avèk nou. Yo pa koupe m, se mwen ki koupe. Se mwen ki koupe. Se ou k koupe moun! Wi, wi, wi. Ah, men nou pati wi la, nou pati Dwo. Depi la, fò n klè avèk moun yo, pou tout moun ka konprann sa k ap di a, ou konprann? E, men tou dabò, m ap salye tout fanatik yo, tout moun la ki branche e k ap gade Yo Pale Show a la, e tout atache, tout moun k ap sipòte m depi o kòmansman. M ap tou voye yon gwo bout shout out pou Ti Kolòn k akote m lan, a Ti Toto, e sa e kolòn pa mwen tou. E se yon plezi pou mwen pou m back lan Boston, paske ou konnen m te viv Boston pandan yon ti tan, m te fè 3 zan m ap etidye Boston, so se yon plezi pou mwen pou m la, e m gentan, m al manje lan, misye mennen m manje kote, lan ansyen baz nou konnen m te konn al manje, so m gentan ap viv bèl moman la. E sèl bagay m pa t sonje se fredi a, paske van yon ti jan fre, twò fre pou mwen. E bon, sa fè lontan ke nou pa wè m, se vre, Ti Micky. Bon, kote m kòmanse la, mezanmi? Ok, so Ti Micky, m ka di ke non sa, se pa mwen ki te bay tèt mwen li, li te vini tou de nati, ou konprann, nou wè Ti Micky, Sweet Micky, nou gentan wè bagay la. E se yon non m ka di ki la pou mwen menm, ki la pou gran frè m, ki la pou ti frè m, ki la pou ti sè m. E nou tout se Ti Micky, ou konprann? E lè m te kòmanse l mwen menm, m pral di ke m pa t vrèman wè l konsa, m te just wè ke kòmsi, ok, se 5 jèn, e alepòk nou te 5 mizisyen ki te ansanm, nou t ap fè mizik, e nou te gen yon vizyon, m ka di ke mizikalman, mizik nou te diferan de Sweet Micky, men avèk non Ti Micky an, tout moun te toujou relye nou avèk Sweet Micky, kote ke nou t al jwe de kote, but yo te still vle ke se Sweet Micky a pou yo jwenn. Si n pa jwe yon mizik Sweet Micky, si m pa di betiz, si m pa fè yon bagay, se sa ke yo t ap chèche. E mwen m vin wè ke vrèman, jan papa m te leve m, like, lan kay ke m leve a, like, papa m fè m tande tout kalite mizik, ou konprann, e melanj sa a vin kreye kreye stil pa m lan. E se pou sa ke m di yo, olye ke m rete kote ke tout moun expect mwen rete a, like, papa m gentan fè l, so m pa bezwen fòse fè sa tou. M vle fè afè pa mwen. E se pou sa ke m chanje, m deside sot de Ti Micky pou m fè Dro, pou m vini avèk yon nouvo son, yon nouvo imaj, yon nouvo bagay lan, yon nouvo air nan HMI la. E nou ka wè ke m te kòmanse deja avèk Vakans, e ki te fè, m ka di, yon gwo hit, e m kwè tout kote, paske tout kote m pase m jwe mizik sa, moun yo mande anraje. Apre sa, nou te lage de twa mòso avèk Olivier, avèk Baky, avèk Yanni, e te gen Fanm sa dekontwole m ki fè bèl bri tou. But an menm tan, pandan tout peryòd sa, mwen lekòl. Hein? Ou vrèman vle konnen? Non, non, mwen, m vle reponn. Èske ou vle konnen vre? Ti kolòn pa m! Non, non, but, ok. But tout, nan tout, kòmsi moman sa yo ke m ap kreye bagay sa yo, nouvo son ap kreye, nouvo bagay ap kreye. Nouvo son, nouvo bagay ap kreye. M te toujou, m te lekòl toujou, ou konprann? E jiska prezan m lekòl, m ap fini an mas. So, ki vle di ke m te oblije bay lekòl la yon ti tan anplis. E lè m te fèk kòmanse, m te plis fokis sou mizik la e ki vin fè ke jiska prezan m lekòl toujou. Si m te fokis plis sou lekòl la, m te ka gentan fini. So, m di yo, ban m fè yon ti fokis. Ou wè sa m vle di w la, m bay lekòl la tan, m fini a lekòl la, apre lekòl la, m ap retounen a full fòs. E kounye a la ke m ka di ke rete m petèt yon, konbyen tan k rete m la? Yon 5 a 5 mwa konsa. M ka di ke kounye a m santi m pi pare e m pi prè. E pou m tounen, pou m tounen, pou m bay moun yo plezi, pou m ba yo sa yo sonje a. Dro in the town. Yes, bon, Joe, Joe, e ou di ke aktyèlman la ou plis fokis sou lekòl. Nan ki lekòl ou ale? Èske se nan Massachusetts lan lekòl? Non, non, non. Ki bò lekòl? Bon, pou m ba w laverite, m fè anpil trajè. Ki vle di ke premye kote m pase a, se te Suffolk University, ki se Boston. E m fè konbyen tan? M kwè m fè 2 zan ou 3 zan, m pa sonje konbyen tan m fè. Apre sa, m al BU. E Boston toujou, m fè yon lòt ti tan ankò. Apre sa, m al New York. Lè m rive New York, m al etidye djaz e at the New School. Kote ke m fè 3 zan m ap etidye djaz. Apre sa, m vin wè ke djaz la, li ban m yon lòt nivo vrèman mizikalman. But, e kote m vle ale a, m vin wè ke djaz la, like, se pa, like, sa m t ap etidye a, se pa egzakteman sa, like, m pa t bezwen fè l nèt pou m fè sa m vle fè a. So, apre sa, apre New School la, m al SAE, kote ke kounye a m ap etidye sound engineering. So, m fè yon ti kal nan tout, e lè m te bò isit la, m te fè advertising avèk marketing. M fè tout kalite diferan bagay ki gen rapò avèk sa m ap fè a, ki se mizik la. Ou wè sa m vle di a, kote ke m ka itilize marketing nan pou sa m ap fè a, e advertising nan, sound engineering nan, jazz la. Paske m pwodui tou, m pa jis yon atis, mwen pwodui tou pou lòt atis, e mwen konpoze pou lòt atis, mwen mikse mizik pou lòt atis. So sa vle di ke tout sa m fè la, yo ede m, ou konprann? E m pa, sa reponn kesyon an? Ok, yes, sa reponn kesyon an. Anvan m pase Tania, rapidman, èske karyè mizik ou, e èske gen des influences de papa w e ki fè fas a ou menm nan karyè mizik ou? Epi tou, èske gen bagay pwòp, nan pwòp ou menm ke ou imite papa w e nan sans mizik? Nou pa p antre nan lòt bagay pèsonèl, nan sans de kòmsi e pèsonalite, ann antre nan mizik lan dirèk. Èske li menm gen kèk bagay ou pran bò kot papa w? Ok, so, jis pou m klè avè w, so de kesyon yo se menm kesyon an, pa vre? Ok. E so, papa m, anpil moun di m ke yo m sonnen menm jan a papa m. E gen de fwa m bare tèt mwen, m wè m sonnen menm jan a papa m vre. Men se pa kòmsi se yon bagay ke kòmsi m al eseye fè oubyen kòmsi m di yo m vle fè l. Se just ke, pa bliye, m fèt an 92, kòmsi kote ke Sweet Micky te just ap monte, ou wè sa m vle di w, ap monte, e papa m, m ka di ke misye make, m ka di l'histoire de la musique haïtienne. So, mwen menm ki leve k ap swiv li, on timoun menn, m absòbe tout sa m te ka absòbe, e se pa de papa m sèlman, m pran de papa m, m pran de Ansito ki te jwe avèk papa m, m pran de Welton ki se yon basis ki jwe ak papa m, m pran de Loulou ki te jwe gita, e tout mizisyen ki pase yo, m pran tout, ou wè sa m vle di w la, m pran yon ti kal nan tout, e se sa ki vin kreye mwen menm. E ki enfliyans, wè men, mwen m aprann de tout moun, ou wè sa m vle di w la. E dayè, chak fwa m rantre an studio, e m aprann de whatever moun m ap travay avè l la, paske chak moun gon jan ke yo travay, e yo gon, they have a workflow, you know, so. Yes. So m toujou ap aprann. Ok, mèsi Sandro. Mèsi Sandro pou kesyon sa. Non, eskize, Dro. Mèsi Dro. Oh, mèsi Dro. Ah, n ap byen pale la. Mèsi Dro pou kesyon sa ou reponn B-Nice. Mwen menm kesyon pa mwen genyen pou ou. Etan done ke ou te ekri yon mizik ki te rele Fanm sa dekontwole m, jan w wè ti kolòn di l la, men nou te gen kèk tan ke fanatik yo pa twò sou mache etchenmay la. Men nou menm, gen anpil moun, ou konnen gen pawòl anpil, gen anpil moun ki t ap di ke se yon fanm ki dekontwole w vrèman vre, ki fè ke ou pa t parèt sou etchenmay la. Men etan done ke kounye a la w ap esplike, ou di ke w ap etidye, ou fè anpil etid, ke nou felisite w pou sa, etan ke yon jèn ayisyen, e nou toujou di sa, n ap voye yon mesaj tou bay tout atis ki nan etchenmay la. Mezanmi, se pa sèlman kenbe mikwo, fò nou aprann yon bagay pou vi nou pou demen. E jan w wè Sandro di l la, m pa konnen si se jan m tande la, si se konsa m pral di l, li se, w ap etidye ingénieur de son, e pa sa? Se ke ou wè li se yon jèn ki gen vizyon pou li e l gen vizyon pou kominote ayisyen li a. Wi, definitivman. E mwen menm sa m kapab di w, èske pandan w lè w fin, sa se, kòman m te kapab di l, èske ou panse lè w fini avèk de jan de metye sa yo, èske ou pral pwodui de jèn pou kapab pouse yo pi devan nan mizik etchenmay la? Bon, enben m byen kontan dèske ou poze m kesyon sa a, paske se yon bagay ke n t ap oblije pale jodi a kanmenm. E nou kòmanse avèk yon mouvman, m si ke nou te tande pale, ke depi sou Ti Micky n te tande toujou ap pale, nou t ap pale de Atache. So, Atache a, kounye a, sa n fè avè l, se ke nou fè yon platfòm pou n pouse diferan ti jèn an Ayiti e menm an deyò d'Ayiti, e ke nou pwodui pou yo, ou wè sa m vle di w la, nou ba yo studio time, nou fè, nou ba yo videyo, nou fè, e nou pouse mizik la, nou ba yo distribisyon, ou wè sa m vle di w la, e yon egzanp m ka di se D-Perfect, e ki se yon jèn talan, like, premye fwa m rankontre misye, se jwe n t ap jwe ansanm, misye jwe Ayiti l ap viv? Misye ap viv Ayiti, misye, nou t ap jwe ansanm. E misye chante yon mizik devan m, misye annik chante l, m di yo waw, kòmsi yo fò m travay a misye kanmenm. Epi petèt m ka di 2 mwa apre, e m tande yon mizik ke misye te soti ki rele Number One Lady. M annik tande l, m di yo kòmsi fò m rantre an studio a misye kanmenm. M rantre Ayiti, m rantre Ayiti, m fè 2 jou, an 2 jou nou fè 6 mizik ansanm. E 6 mizik sa yo, gen 2 ladan yo ki gentan soti la. E youn ki rele Hello, yon lòt ki rele Cheri Ann Ale. E misye ap fè yon bèl wout. Aktyèlman la, misye ta sipoze an wout, misye pral Okay la pou l al jwe. E misye ap degaje l sou bò pa l. Wè, non, so sa vle di misye ap fè yon bèl wout. Apa de D-Perfect, e nou gen yon lòt atis. Misye li menm se yon dyaspora li ye. Misye ayisyen kanmenm, but misye se yon dyaspora ki fèt Pennsylvanie. So nou fè de mèm pou li e misye fèk shoot video l la la, m kwè sa fè on semèn ou 2 semèn e misye shoot li, misye gentan gen mizik li ki pare. Atache Music Group, m ap tou anonse sa la jodi a. Nou gen on pwojè ki pral soti byento avèk de nouvo talan ke n ap sipòte, n ap ankadre e ap gen dwo kanmenm paske nou konnen mwen e mizik m fè, mwen menm kè m lè l bat se nòt mizik li ponpe sèlman, ou konprann. E so ap gen Dro, ap gen Yani. E Yani se ti frè m, misye se yon gwo lòt talan ankò. E m pa ka tann pou n dekouvri, pou n wè sa misye ap fè. E gen Junior, Junior, like, chak nèg yo fò nan stil pa yo. E gen D-Perfect, gen K-Lo-G, gen Olivier. I can't wait to share it with you guys. E pou nou, m espere nou enjoy li, cause mwen m tèlman enjoy li nan studio a. Ti Toto ka di w, lè n nan studio a n ap vibe. E like, m pa ka tann pou m pataje avè nou. Ann ret branche. Follow mwen sou Instagram, Dro Martelly. Epi follow Atache Music Group tou sou Instagram. N ap jwenn tout enfòmasyon yo, n ap konn egzakteman sa k ap fèt. Epi wi, jan m byen kontan w poze m kesyon sa, paske mwen m rèv mwen, e m wè anpil talan an Ayiti, e m panse ke, like, gen talan ki ka break the barrier, ou wè sa m vle di w la, kote ke mizik ayisyèn nan ale entènasyonal. So mwen pou sa mwen menm, e m ap pouse tout talan ke m panse ke m ka pouse, ou wè sa m vle di w la, ke nou ka travay ansanm, epi yo, let's do it. Merci Sandro. E mentnan nou pral pran yon break. Lè nou tounen ap gen yon lòt vibe sou la, anndan la, anndan Yo Pale Show, paske jodi a se bagay nou vin fè, jan w wè Biner. Wi. Nou pral fè bagay, se ranje kò nou pou nou fè bagay. Di yo sa. Si w pa gen kò pou fè bagay, mezanmi, se mete w djanm pou nou fè bagay. Be nice, break, ba nou mizik. Yes, mèsi Tania, mèsi Tania. Pa bliye w branche sou Yo Pale Show. Show sa li fèt chak dimanch 5 è PM, men jodi a se yon jou espesyal ki rele Vandredi Rankont anndan Yo Pale Show avèk atis lakay nou yo mezanmi ki se Duo epi mesye Fantom epi Messager Anonyme de Boston. Ti Kolonn mezanmi gon gwo pwogram aswè a nan Perfect Place yo pral fè yon bagay ki perfect depi w tande Perfect Place li oblije perfect se menm jan avèk Yo Pale Show lè n fè l anndan an la tou nou eseye pou nou fè l perfect tout bagay pa perfect but nou eseye pou n pouche l nan wout sa se sa ke l ye se sa ke l ye anndan Yo Pale Show nou pral pran yon ti break avèk Girls de Duo. E pa Sandro ni Ti Micky non, de Duo. Nou pati. M ap salye papa m la k branche la tou k ap swiv nou. Ladies, this your boy Dro. Yo Pale Show, chak dimanch, 5 è PM, nou live. Yo Pale Show, chak dimanch, 5 è PM, nou live. Mèsi avèk tout fanatik Yo Pale Show ki te toujou branche, rete branche anba live la. Kòm di nou, e jodi a pral gen yon lòt vibe, yon lòt bagay anndan Yo Pale Show. E nou te, jan nou te wè l la, nou te wè te manke yon moun, te manke yon moun, de moun. E mentnan, plas yo, vrèman, lè n ap gade la, nou wè tout moun ranpli, tout chèz ranpli. E nou genyen Fantom ansanm avèk nou la, ansanm avèk Mesaje. Mezanmi, avan nou pase Be Nice, n ap salye Fantoms ki fè le déplacement, ki vini la jodi a nan Yo Pale Show e Mesaje. Be Nice. E Tania, ou pa konn konte, e ou di te manke yon moun, de moun, te manke de moun. Paske Mesaje avèk Fantom fèk moute sou platfòm nan la, mezanmi, kòm nou wè li, e nou wè Fantom mete yon ti jan trankil, men nou konnen talè la, e se Fantom nou pral di oke, oke, otan. Paske nou konnen se yon nèg li gon hit nan li menm, ou konprann, ki kole bò kot la bèl Tania avèk Dwo, mezanmi, mesye ap kofre, mesye ap kofre la bèl Tania anndan Yo Pale Show. Kijan w renmen sa? Caliente, si, baby. Repoze kesyon ankò, Dwo, Dwo, repoze kesyon ankò. Mwen konnen èske l alèz si l renmen sa, oubyen se pou n pi pre, Caliente. Anben, Fantom, pran mikwo, pran mikwo. Yes, e Fantom, e byenveni anndan e Yo Pale Show. M kapab di mwen menm pèsonèlman, e se premye fwa kòmsi m fè fas a fas avèk e Fantom konsa, m gade Fantom, mwen tande Fantom, e but pèsonèlman kòmsi an fas pou fas konsa, m pako janm fè fas avèk e Fantom, ni Dwo tou, mesye m wè nou sou stage, men welcome nou anndan kay Yo Pale Show. Fantom. Bon, sa k gen la, n ap salye, n ap big up tout moun ki sou rezo sosyo, I don't know si se Facebook ou whatever sa l ye a. Ou menm tou, epi yo pale, yo pale, yo pale, yo pale cho. Men nou menm aswè a la, e pa pale cho sèlman non, n ap e tout bagay n ap fè cho, jan w wè Dwo di w la. Wi. So nou la nan kay la, n poze, epi ou pa ka wè Fantom, men e Fantom m rele monchè. Jodi a m ba w chans pou w wè m, men e pa tout lè w ap wè m. Non, m fèt a kwaf. Yes, e Fantom, e premye kesyon pou ou rapidman. Ou konnen ke aswè a la, e ou vini pou yon spektak anndan Boston. M kwè se pa premye fwa te ou vin Boston. M kwè ke yon fwa w te vin Boston e m kwè Master Brain. Sa fè m nenpòt, sa fè m senkyèm fwa. Sa fè w senkyèm fwa anndan Boston. Sa vle di konsa ke e ou abitye avèk beton Boston, ou konprann? Aswè a nou konnen anpil moun ap debake pou al gad Fantom epi Dwo avèk e Mesaje k pral fè lòbèy sou stage lan aswè a la. Kesyon pou ou Fantom, e kisa ke ou menm ou expect de piblik Boston an la e kisa ke ou menm nou prepare pou piblik Boston an? Bon mwen menm sa m ka di se deplasman avan tout bagay. Moun yo vini epi m pa renmen pwomèt menn. M pa renmen pale twòp, m renmen lè m rive m fè sa m ap fè a. Paske m pa kwè nan lapawòl la, m plis kwè nan aksyon an. So sa ki sa m atann de moun Boston yo, ke yo vini jan pou yo vini an, vini an foul, vin sipòte mizik ayisyèn an gwo, e Dwo, Fantom, Mesaje epi DJ Okap la. Sof ke m konn aswè a bagay yo, bagay yo, Dwo responsab pou l fè medam yo gouye jan l renmen fè yo gouye a. Apre sa m pa konn kòman l pral fè yo gouye ankò non. But mwen m responsab pou m bay tòg yo plezi yo, pou yo dechaje, pou yo pran vibe yo jan yo vle l la. Yes, e mèsi, mèsi. E on lòt kesyon ankò Fantom. E aktyèlman la, nou konnen ke ou menm ou pwodui, ou pwodui, ou pwodui, ou pwodui, ou tèlman pwodui, m kapab di ou pwodui anpil, m pap di twòp, e pou m pa egzajere, paske ou pa janm ka sispann fè, twòp pa vle di kon ke ou sispann fè. Mwen, mwen, kòm tout nèg gen dwa pa gen menm vizyon, menm rèv avè m. M se youn nan òm ki ensasyab yo. Ok. E aktyèlman la, e ou la, èske se te dènye mizik ou dènye videyo Dechaje a? Non, non, li apre Dechaje gen yon mizik ki rele Byen Rapid ki sòti, apre gen yon lòt videyo ki sòti la apre Dechaje. ki rele Byen Rapid. E m panse nan semèn nan la gen yon lòt k ap sòti ankò. Epi anvan albòm Barikad la sòti nan desanm nan la, m ap sòti yon dènye ankò, apre sa pou m pran yon ti poz pou Barikad, apre sa pou lòt bagay. Ok, lòt mizik ki fèk sòti an la, tout videyo a, li rele Byen Rapid. Li sa, li gon 2, 3 semèn. 2, 3 semèn, ok, 2, 3 semèn. E ou fèk site non Barikad. Èske anchènman Barikad lan li toujou menm jan an? Oubyen anchènman Barikad la se lè ke gon tan? Se lè gon tan kote ke nou konekte, nou fè bagay yo, oubyen anchènman toujou rete menm jan? Li pa lè n gon tan, lè n te kòmanse li pa t janm lè n gon tan. Nou tout leve ansanm, nou toujou ansanm, nou toujou viv menm jan. But nèg sa yo, nou youn pase plis tan avè lòt ke fanmi nou, ke menm pitit nou, ou konprann sa m di w lan? Anchènman li toujou la, se pa yon bagay kòmsi lè gon pwojè nou wè nou. Men pa, menm lè nou p ap travay ou toujou wè n nan menm baz, n ap bwè, n ap bwè ti gwòg nou, n ap bay blag, n ap trip jan l konn ye an. Sof ke ou gen dwa pa wè l tout tan paske chak, kounye a vin gen yon lòt okipasyon apre Barikad, apre mizik lan tou, gen bagay fanmi, gen de lè ou gen dwa epi nan lekòl pitit ou al asiste pitit ou k ap danse, osinon k ap fè nenpòt bagay. Men bagay yo toujou la, Barikad li menm la, albòm nan prèske fini, mwen menm m la, nèg yo Ayiti ap travay paske mwen m te gentan devanse, m ale rapid, m te gentan sou nenpòt 8 a 9 track deja m gentan met vwa m, so nèg yo menm y ap kontinye pou yo vini. Epi lè m desann la dimanch la, m gen pwogram dimanch epi lendi m rebalanse pou m fini mwen menm. Ok, e Barikad toujou. Nou konnen ke Barikad se yon gwoup ke l ye, pa vre? Se menm jan yon gwoup de zanmi, gwoup mizisyen, e li pa yon gwoup, li pa yon gwoup sèlman non, l yon biznis. Li yon biznis, ok. Èske anndan biznis la aktyèlman, kounye a la, èske gon ti pwoblèm, èske konn gen pwoblèm oubyen aktyèlman la gen pwoblèm antre nou menm mizisyen yo, antre nou menm e manm ki anndan biznis sa la? Non, pa vrèman gon pwoblèm non. Yon nèg gen dwa pa apresye konpòtman yon lòt nèg epi ou just di l. Paske mwen menm, yon moun ka konprann Fantom nan yon lòt jan, men m pa nan fè ipokrit a nèg, e gason m ye. Ou konprann sa m gen pou m di w la, si w fè yon bagay ki pa bon, m just di w men sa w fè ki pa bon. So ou menm si w vle pran l mal, ou vle kanpe dan, kanpe dan nan ou menm ou pa ka ban m kou. Ou pa konprann sa m di w lan? But mwen, m pa panse gen okenn pwoblèm, mwen m pa gen pwoblèm a yon nèg. Paske si pou m ta gen pwoblèm a yon nèg, fòk m, sa w ta fè m nan m ta kenbe l anndan m. E la m montre w m pa gen pwoblèm avè w, si m, si w fè m yon bagay m pa renmen l, m pa ka devan w m ap ba w love epi dèyè w epi m ap bougonnen. Ke m tou di w, a monchè, e patnè nou ye, e frè nou ye, nou nan menm bagay, m pa renmen sa, pa fè m ni ankò. Ou pa konprann? Ok. M pa fè, m pa nan bagay a fè nèg kòmsi w gen yon bagay nan dan w w ap kenbe l la, w kenbe l anndan w, sa e nan ou menm, but mwen m pa janm nan pè gason, sa m ap di w la m just di w li m fini. Men pou enfòmasyon w pa gen yon pwoblèm vrèman. Anben ok, pou enfòmasyon, m byen kontan ban w enfòmasyon sa paske nou konnen ke gen anpil pawòl k ap pale. Dènye kesyon pou ou, apre sa n ap pase Tania pou l rantre avèk Mesaje. Èske tout manm ki anndan Barikad gen menm valè? Kòman sa w eksplike de valè menm? E nou konnen ke valè se kòmsi ke m gen dwa gade Fantom, Fantom se yon nèg k ap fè hit, epi lòt manm Barikad yo. Non mwen m pa renmen lè moun di m ap fè hit la non, m pa travay pou m fè. Se sa ke l ye. M pa travay pou m fè hit la pase hit kounya yo pa dire menn, se 2 3 jou, yon semèn yo fè, mwen m pa travay pou m fè hit. M travay pou m fè im nasyonal menn. Pase pou l nan bouch ou chak jou. Pase hit kounya yo pa dire, pase hit kounya yo bay medyòk m wè kèk lè Ayiti sèlman, m pap ba w manti. Because nèg la just gen moun pa l nan radyo sa epi nèg la pwograme sa, li jwe mizik, li jwe mizik sa. Pase depi w jwe yon bagay twòp nan zòrèy moun li rete la. Ann pran egzanp Babay Nicole. Babay Nicole vin Ayiti papa, Babay Nicole kraze Ayiti. Menm Babay Papi menm fè toune Ayiti wi. A mizik sa. Men e pa, e pa, kòm mizik pa konn piti non, ou gen dwa pa renmen mizik la, gen yon kategori moun ki pa renmen l, but l ap jwenn moun ki renmen l kanmenm. Men jan m wè nèg yo pwomot bagay yo Ayiti a mwen m pa travay pou fè hit la ankò, m pa renmen mo hit la. Ok. M pa renmen mo hit la. Ok, jan n ap gade l la nou wè ke mizik rap ayisyen an pa prèske yo fè emisyon ladann anndan radyo. Epi DJ yo menm se lòt mizik y ap pwomote nan etchemay nou an. Men ou menm antanke rapè, kòman ou konprann rap la kounye a? Kòman m konprann rap? Rap pa janm gen okenn lòt sans non, se toujou rhythm and poezi, ritm avèk poezi. Rap, lè w ap pale de hip hop ki se kilti la, ki gen DJ, ki gen break dance, ki gen graffiti, ki gen bagay skateboard, ki gen bagay show bekàn, show moto, whatever sa li ye a, dans, ki gen tout sa ki gen ladan l. So, m wè hip hop, m p ap di rap non, hip hop fè yon gwo pa, fè yon pakèt pa an aryè paske DJ yo menm kounye a yo, DJ yo menm yo bliye si definisyon non yo se disc jockey, yo la, yo pa konprann. Yo bliye yon pakèt bagay, yo tou atis tou, y ap fè mizik pa yo, epi yo bliye pase mizik atis k ap reflechi nan yon estidyo, k pèdi nay. Epi lè w ta tande se tankou Tony Mix, oh na, oh na, oh na na, avèk vin gon lòt fleo ankò an Ayiti nan mizik ayisyèn nan, bagay pil nèg e ti, mwen menm a mwen leve, padon pou mwen, moun ki fache, yo fache, ti avadra, ti avadra k ap vin di, m pral poze yon kesyon, m pral poze yon kesyon, epi lè nèg la parèt san dout, di w kanpe yon kote, Fantom kanpe yon kote, l panse menm kalib, menm bagay ye, non. Nèg sa yo, nèg sa yo mwen, m rele yo MC, men si yo met nan tèt yo se atis yo ye, yo chire, nèg sa yo se MC, se mèt de seremoni yo la pou bay plezi nan pwogram nan, pou fè pwogram nan mache. Men afè ou konprann, lè Dwo kanpe yon kote, Fantom kanpe yon kote, Mesaje kanpe yon kote, menm kalib la, e pa menm bal zam yo tire, papa. Ok. M gen pou m, talè m pral pran Mesaje. M gen yon kesyon pou ou ankò, Fantom. Antanke yon nèg k ap fè rap lontan, poukisa ou pa pwodui yon atis? Oubyen èske ou gon atis w ap pwodui? M pwodui anpil, m pwodui, m pwodui moun, m pwodui, m pwodui anpil. Lòt jou m voye yon gwo kout chapo pou misye. E misye se youn nan nèg ke m wè k ap sipòte lajenès la anpil. E lan nouvo talan yo, m toujou ap swiv misye lan videyo. Wè man. Anba yo epi m monte avè yo, e konsa m toujou Ok, ok, se trè byen, se trè byen. Good job. Tankou menm gon moun m ap pwodui la aktyèlman ki se Fredlin François. Misye chante mizik Lè mwen wè w la avè m, misye chante lòt, yon pakèt lòt mizik ankò. Ok, se ou k ap pwodui. Wi, mwen k ap pwodui. Bon travay, bon travay Fantom, bon travay. E mentnan n ap pase avèk Mesaje, nou konnen ke fanatik yo pale cho, Mesaje te pase nan kay la deja. E jodi a gen yon bèl pwogram e 3 mesye sa yo nou wè la se yo k pral bay yon pwogram aswè a. Mezanmi n ap mande pou tout moun, tout moun ki fanatik Dwo, ki fanatik Fantom, ki fanatik Mesaje, fè le déplacement pou nou al sipòte pwogram sa. E si nou vini, n ap jwenn de seri de bagay ke nou pa t menm panse. Mesaje, prezante w bay pèp la. Mikwo Mesaje a pa on. E Dwo, ba, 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 ba mikwo pa la. Bòykotaj tout kote. Nou konn sa l ye deja, Mesaje a Favonay. Nèg Boston, pitit Boston, Ayisyen natif natal. N ap tann tout moun man, tout moun aswè a, nou gon bèl pwogram pou tout moun, Fantom la, Joe nan kay la, DJ yo, tout moun nèt, come out, vin sipòte. Bèl show, bèl pwogram. Si w sipòte mizik ayisyèn nan, m p ap di rap kreyòl non, si w sipòte mizik ayisyèn nan, ou sipoze sòti aswè a. Ok, etan done ke ou se yon atis ki anndan Boston, e jodi a la, ou gen yon pwogram ke ou pral pataje, gen yon pwogram ki pral fèt aswè a la. Kòman ou menm ou wè, èske w wè gon chalè anndan Boston pou fanatik yo al sipòte pwogram sa? Bon, so far, so far la m wè sipò a, sipò a gon chalè ladan l. M wè gen ase sipò. Gen anpil moun k ap pataje, ou konprann sa m di w, gen anpil moun ki di y ap vini. But mwen menm e aswè a, mwen menm e Sen Toma m ye lè m wè m kwè. So sa vle di aswè a la, m pral wè kijan moun yo really feel about it. Ok. Tito? Tito. Tito. Ou pa gen anyen w ap di avèk. Non, enben, jan w wè nèg yo di w la, se sa l ye. Nou pral sòti aswè a la, nou pral jere bagay yo. Nou pral leve pèp la, nou voye l anlè, nou p ap atrap li. Oh, men si w pa atrap li, y ap kraze. Li p ap kraze. Lè n pa atrap li a, yo enjoy yo pi byen. Ou mèt kwè m si w vle. Fò pa fè sa, do la pou l atrape yo, papa. Ah, non, medam yo, ou konnen do ap atrape medam yo. Wè pa wè. Bon, nou menm la, gon bagay tou, èske li menm se tout sa k vini do ap atrap? Oh, oh, nonm sa. Mache pou pa mache. La pou pa la. Maestro m nan pa gen, maestro m nan pa prijije. Dwo, poukisa Fantom menm li menm se e ou l di li menm li pa mete tèt li? Ba Dwo mic, ba Dwo mic. M konprann sa l di a, men pa bliye, se de stil de mizik diferan. So mizik pa l la se plis ponpe, e mizik pa m lan se plis. Wi. Egzakteman. So se nan stil sa misye di l. Men m panse ke aswè a n ap wè l. Aswè a n ap wè l. E sèl bagay m pa konprann nan entèvyou a, se ke m wè tout moun yo lage tout moun sou mwen. E bon, ke se pa ke m gen pwoblèm a sa, m pare pou tout moun nèt mwen menm. Men e m te konte sou yo tou, ou konprann? Pè, fò w konprann. Non, mwen, m konnen mwen, m ba, depi w pa kapab fè m pas la. Fantom. Ap jere l kanmenm. Fantom, Fantom, ki lang sa ye? Ki lang sa? M pa konprann, m pa konprann langaj la. Malèl, pou misye fè m pas lang nan, ou konnen gwo transvèsal yo. Wi, ban m vas. E, m ta renmen poze kesyon sa avèk platfòm nan, e de Dro avèk Fantom. Kòm nou fè anpil eksperyans e nan pèfòmans Boston deja, e kijan ke nou santi nou lè ke yo di y ap pran nou kòmsi yo request nou pou nou vin jwe Boston. E kijan ke nou santi nou? Paske gen anviwònman ou plis alèz nan yon anviwònman, gen lòt anviwònman ou plis pa alèz ladan. M pa, mwen, m toujou pran l menm jan, paske e djòb, e djòb mwen sa ye. Lè w rele Fantom vin jwe, ok, bon, mwen m vini, e kontantman m sa, monchè, vini la, kraze kote a, epi m vire dèyè m ale. Lè m pase la, lè m rive Ayiti, w a di, kyèt, Fantom te vin Boston, e masakre l masakre Boston. So mwen menm sa m ap fè a, m renmen sa k nan mwen anpil, wi, vyen donk, arive, arive, hein, arive. Ok. Yeah man, but mwen m panse tout kote ki gen Ayisyen man, depi se mizik ayisyèn k ap jwe, menm enpak nou fè nenpòt kote li a, li n ap toujou fè. Dayè mizik nou yo, li pa gen, mizik pa gen fwontyè tou. Se just anbasadè nou pa genyen ki pou pran l. Li pa kesyon de lang tou, ki pou pran l mennen l kote pou yo mennen l nan. E repete sa ankò, li pa yon kesyon de kisa ankò? Li pa yon kesyon de lang nan mizik, men li yon kesyon de vibrasyon, jan bagay kou. Mizik se yon, mizik sa ki definisyon mizik? Se yon ansanm de son ki agreyab nan zòrèy ou, e pa vre? So depi son agreyab nan zòrèy ou, e pa pawòl la li, se vibe la ki pou mennen moun nan, depi moun nan ka souke kò l. Dayè wè black, black danse tout mizik. Se blan yo gen dwa lè y ap danse, yo danse tankou moun fou, men black la li menm danse tout mizik nèt. Menm jan l vini konn tempo a pou l danse. Ou pa konprann sa m di w? So m panse kote k gen Ayisyen, depi Dwo rive, Fantom rive, Ti Toto rive, Mesaje rive, baton dan la klas. Tout moun ap jwenn, ou pa konprann sa m di w la? Yes. E mezanmi nou pral pran yon break, nou pral pran yon break rapidman, yon break rapidman avèk dechaje. Nou pral dechaje. Èske nou dechaje twò bonè? Depi moun pa pran bal. Nou pral dechaje, nou dakò pou m dechaje mesye? Nou mèt lage, depi moun pa pran bal. Pa gen atache dwo. N ap dechaje mezanmi, Fantom dechaje anndan Yo Pale Show. Yeah. Ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta-ta-ta. Ou pa renmen l vre? Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Sa gen 9 milimèt yo, mete yo anlè. Glock 80 yo, mete yo anlè. Glock oubyen manch long yo, mete yo anlè. SS 14, Galil, AK, mete yo anlè. Dechaje, dechaje, dechaje. Dechaje, dechaje, dechaje. Dechaje, dechaje, dechaje. Dechaje, dechaje, dechaje. Zam nou pou nou li ye, si pou li tou nou genyen papye. Ak bal an kantite, mete l anlè pou nou dechaje l. Si nan pwogram nou ye, feeling an nou nou li ta monte. Anlè pou nou pwente, san ezite nou mèt tonbe tire. Papa medam yo gen pa yo, piga n fè dechaje zam yo. Kit se manch long, manch kout, tire, fè bri bal yo akonpanye vwa m yo. Kòm nan nou rafal bal, rata yon katafal. Yon ti vidal, popo ki ti vil ki popo dechaje mete ko an Fete, fè datifis yo se tire. Lè sa dwe dechaje, yo pran lòt chaje rechaje. Chak grenn zam gen bri pa l, an menm tan tou gen pri pa l. Kreyòl tire tout bal, gen k tire k fè eskandal. Pa nan zam silansye, ni nan zam k ap chofe. Se dega soti l sou l peze gachèt pou l dechaje, eklate. Sa gen 9 milimèt yo, mete yo anlè. Glock 80 yo, mete yo anlè. Glock oubyen manch long yo, mete yo anlè. SS 14, Galil, AK, mete yo anlè. Dechaje, dechaje, dechaje. Dechaje, dechaje, dechaje. Dechaje, dechaje, dechaje. Dechaje, dechaje, dechaje. M anvi tande bri, mete zam yo anlè tanpri, tanpri. M ba yon defi, n ap tire jouk mayi mi ban m bri. Sa ba li fini, li mèt konnen li pèdi, pèdi. Zòn nan pou n sonnen, pou konn sonnen ke anvi, anvi. Mizik sa mache nan son grann nan li ye, se rete si mwen di nou tire. Chak moun nan devan pòt pete pete, si sa m ba w yon lanmwen tou se pou ou li ye. On panse pa w, m pa konnen ka w, si w pa gen sèl ou kite li ou ye. Fò m tande pa w, fò m tande pa w, ratatata si son manch long li ye. Chache jèn san fè vyolans, e chache son pa gen lide vanjans. Se fete n ap fete anlè nou dwe pwente l epi pete pete aprè on dans. Ou mèt kè kòl, menm si w tande bri bal, ou an sekirite geto a fete fason pa l. Mwen di w kè kal, la ou p ap janm pran bal. Ou mèt kwè misye ak zam li pa k fè w anyen ki mal. Nan Pilat se sa ki pa manke, ti bwa bèlè ti pa manke. Lasalin, Gran Ravin, solèy lòt geto yo pa manke. Sa gen 9 milimèt yo, mete yo anlè. 380 yo, mete yo anlè. Glòk oubyen manch long yo, mete yo anlè. SS M14, Galil, AK, mete yo anlè. Dechaje, dechaje, dechaje. Dechaje, dechaje, dechaje. Dechaje, dechaje, dechaje. Dechaje, dechaje, dechaje. Yeah! Ou pa renmen l vre? Sweet de paix, si yo sa tande. E pa tout jeneral ki jeneral an jeneral. Depi Fantom Lwa tonbe de leran, Peti Grèg, Peti Jo. Pa renmen l vre? Yes sir, mezanmi nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen, e nou tounen nan kay la, e nan Yo Pale Show. Yo Pale Show, mezanmi, jodi an la, sa ke li ye jodi an la, jodi an se vandredi rankont, vandredi rankont anndan Yo Pale Show. E nou gen sou platfòm nan la, mezanmi, nou gen Dro, nou genyen Fantom, nou genyen Messager Anonyme de Boston ki pral fè lòbèy, ki pral fè malè sou stage lan aswè a nan Perfect Place. E nou genyen sou platfòm nan avè nou ankò, se Ti Toto, e nou genyen gwo towo an ki se Ti Kolonn, anpil kolonn. Epi nou genyen Mesye Blessan ki fèk moute la de Yomele Production. Mezanmi pale avèk nou, pale avèk nou, e n ap tou di moun yo nou pa rete anpil lè, nou pa rete anpil lè. E Tania. N ap di w mèsi ankò paske ou toujou rete branche anba live sa, emisyon sa ki rele Yo Pale Show. E n ap fè w konnen ke emisyon sa li posib gras a Yomele Production. Yomele Production se yon pwodiksyon k ap jere atis, ou vle fè bèl videyo, flyers, dekò, tout sa. E tout tan nou konn wè n ap di Bless manager, Bless de Yomele Production. Mezanmi, jodi a la, men li ansanm avèk nou la. Men li se nonm sa nou wè la avèk bab la, linèt la. Fanatik yo toujou ap di, mezanmi, tout tan, Nèg a bab la. Tout tan, nèg a bab la, tout tan n ap di Bless manager, Bless manager, Bless de Yomele Production, ebyen jodi a li ansanm avèk nou. Bless. Bon, sa gen lontan, lontan, lontan m konnen pwodiksyon ap chèche m pou yo fè m vin chita sou platfòm nan. Ah wi, jodi a fò ta vini. Men m chwazi pi bon jou a pou m pase. Se sa! Paske m byen kore la. On pakèt moun lou. Se mwen k kore, Bless. On pakèt moun lou. Se mwen k kore. Non. Bon, bon, pa lou kore a. Ou pa wè tout gason k la? Oh, se mwen k kore. M tande Caliente, w ap ka jere tout nèg sa yo. Oh, pardon. M renmen sa, m renmen sa, Fantom. Se yon kesyon yo poze w, yo poko reponn. L ap, l ap poko reponn vre, non? L ap pase kwochi. Antouka, m pran premye mwen. Antouka, mwen, nou mèt ban m ti pwa, m ap fè yon tanbou avè l kanmenm. Mwen byen kontan pou m fè yon parèt nan show a jodi a, paske anpil travay fèt nan show a, paske m sonje kote nou te kòmanse, kote nou ye jodi a, monchè, pwodiksyon ap travay, anpil respè, Be Nice, Tania, tout lòt moun yo ki behind the scene yo, mwen se yonn nan yo ke yo poko janm wè, men m santi m satisfè. Ou pè kamera, ou pè kamera. Fò di sa, ou pè kamera. Fò di m toujou ap fè kòb. M toujou ap fè kòb. Bon, antouka, show sa m pa t ka pa la, paske m gen moun Ayiti k ap rele m ki di, yo, Fantom ap la, Joe ap la, men nou gen yon patnè k ap pote mesaj pou moun yo ankò, fòk ou la, fòk ou la. Sa e atis pa m wi k ap di sa. Atis pa m wi. Big shout out to Wal, misye ap fè yon pakèt travay. Mister Wal. N ap rive sou misye talè, ou konprann, paske misye di m, wè Sandro ou tande a, pa gen nèg ki renmen konsa. Fantom menm nan, misye di, yo, si m fè on track, si m fè on track avèk Fantom, ou pa konn Ayiti boule. Ebyen, misye gon pakèt kòb pou l peye m. Ti kolòn, ti kolòn. Ti kolòn, ti kolòn, ti kolòn. Poko, ti kolòn. Ti kolòn. Ti kolòn, Bless, Bless poko. Bless, Bless, Bless poko. Bless poko. E, ti kolòn. Ti kolòn. Reponn sa w sot di an, li te off mic. Redi sa w sot di a nan mic la. Kiyès ki manager ankò? Ti kolòn, jan m tande a. M byen kontan misye di sa paske gon bagay ki di kolòn yo mele. Se menm kolòn nan. Menm kolòn nan. Kolòn yo mele. Kolòn yo mele. Peye kòb la kanmenm. Gade, vle pa vle, w ap peye. Vle pa vle. N ap ba w discount. Vle pa vle, w ap peye kanmenm. Pa gen mo discount, pa gen bagay sa menm. Bon, rapid, rapid. Rapid, rapid pou ti kolòn, nou konnen ke bagay k ap fèt aswè a, se ti kolòn ki met men ansanm. Eskize, Binice, gon bagay ou di, bagay k ap fèt la. Bagay, bagay. Anpil bagay. Depi se nan Yo Pale Show, se konsa l pale. Talè m kanpe la, talè m tande kanpe la, m tande n ap pale bagay. M di nou met kapòt sèlman. Ok. Sa enpòtan. Yes, nou konnen mesye se ti kolòn k ap fè aktivite aswè a. Bagay lou k ap fèt aswè a, se ti kolòn k ap fè l. E nou pral poze ti kolòn rapidman. Èske sa k ap fèt aswè a, èske w jwenn difikilte ladan l oubyen se yon chemen fasil li ye pou fè sa w ap fè a, se yon vwa lib ke l ye? Èske w pa gen anbara? Èske w gen malalèz ladan li? Èske kòmsi gen, èske gen tounman nan sa w ap fè a oubyen se yon bagay ok yes, m ap fè l epi just happen? E n ap salye e ankò yon fwa fanatik Yo Mele yo. Nou pral oblije brèf paske fòk Sipèsta yo al dòmi. Fantom fatige paske l fè nwit nan studio epi nou gen Dwo tou ki gen yon vwayaj tèt chaje tou ki fatige rapidman pou al repoze and then get ready and then for 11 o'clock. So, Binay, se yon trè bèl kesyon e si n ta pran elabore kontrent yo, se si ke nou p ap fini, men e nou gen detèminasyon e pou n devye e pou n konbat tout deviyasyon ki genyen. Se pa yon chemen ki fasil e pi gwo pwoblèm e difikilte ki gen nan mouvman an se Fantom. Fantom nan pa yon nèg ki fasil, maestro. Si w di l a Fantom, ou ka di l a Jezi Kris, ou ka di l a Lisifè, ou ka di l a tout bagay. M ap konn sonson. Dwo Mateli ankò, tande m ap konn sonson. Dwo Mateli ankò, se pa yon nèg ki izi. Mesaje, se yon pakèt atis tèt chaje. Men an depi de difikilte, nou pral remèsye rapidman Junior de Boston, youn nan pi gwo pwomotè ki gen nan vil la, e ki reprezante Kay avèk Djakout pa bò isit. E okontrè, se Junior fenk show up nan show a la, paske w konnen se yon nèg ki pa twò renmen kamera, e n kapab di Junior se youn nan sponsor ofisyèl sa k ap fèt la la a la dènyè minit, e ke nou vrèman apresye sa. Junior, mèsi anpil, mèsi pou sipò epi avèk kouraj ke w sot ban nou an. Yes, gen anpil deviyasyon, n ap konnen ke n ap di fanatik yo efektivman show a te prevwa pou l fèt nan Dread Lounge, e youn nan bèl place yo paske nou pa t ka resevwa Dwo avèk Fantom nenpòt ki kote. Ankò yon fwa, Mesaje ki se atis tawon nan k ap nan show a tou. E nou gen Smart ki fèk ateri la from Philly. Se yon DJ ki DJ pa m tou, ou konprann? So nou te oblije mete show a nan Wonderland. But e pi gwo difikilte ke nou te rankontre, e nou fikse l rapidman, e ki se difikilte de club la, tout bagay te konkli, men weekend pase te gen yon fight e antre Cape Verdien epi avèk Spanish, n ap tou di fanatik ki prale aswè yo, men rezon ki fè fèt la pase de moun ki nan huis clos nou konnen rezon an, e nou jis ekspoze yon nouvo place ak moun yo malgre nou pa bay anpil detail, men detail la se kisa, te gen ti pwoblèm e last week, e ou konnen peyi se yon peyi ki òganize, so board license club la an difikilte tou, men nou gen de moun petèt ki, bon, se yon kontra ki te fèt sètènman, men nou t ap eseye wè nan ki mezi nou te ka gen one pass, e at least pou nou te fè fèt la, pou nou pa t al devye tout sa n fè, pwomosyon, paske pwomosyon an deja se yon bagay ki koute, men ki te vrèman antre an difikilte ke mèt plas la te deside, and then vu avèk sa k te fèt la, plis se yon pwoblèm hip hop ankò, so li te evite fè yon dezyèm hip hop paske l panse ke avèk garanti petèt referans ke yo te ba li de fèt k ap fèt la, se yon hip hop ayisyen tou k ap la, se yon nèg ki cho, se yon nèg ki hot, a di ke sa ka rive nèg yo vini, yo vin dechaje. So se youn nan bagay, se youn nan pi gwo kontrent ke nou te genyen, but men a la dènyè minit nou fikse l, nou strong e nou p ap dekouraje paske mouvman sa fò n take over e fòk gen moun ki fè la relèv. Se youn nan bagay nèg nan town yo pa konprann, w ap fè yon travay depi 20 tan, w ap fè l depi 25 an, men kiyès ou prepare pou fè la relèv la? Sa vle di si gen yon jèn ki gen mwatye de sa w genyen kounya la, ki vle kowopere e ki pa menm nan menm mouvman pa w la, paske w ap fè bal, ou konprann sa m di w la, w ap fè bal, but nou menm n ap eseye vin pi pre lajenès la, paske lajenès la bezwen jèn tankou nou. Ou konprann sa m di w la, ki pou fè yo enjoy sa k ap fèt nan milye jenès la. Rap la se yon bagay ke m sipòte anpil tou. Se pa premye fwa m mennen Fantom isit. M se premye jèn pwomotè ki mennen Roody Roodboy isit. So sa vle di ke li enpòtan aske tout pwomotè ki ap eseye devye sa n ap fè yo, that's a waste time. 'Cause I'm not gonna stop it. Believe me or not, I won't stop it. Ah, ou pa pral fè kantene ankò? Yeah, m talè a m te di Fantom sa, m di Fantom monchè, m genlè ap bay pwomotè a vag, m pral fè konntenè voye Ayiti. Pa rantre nan biznis. Ki vle di, talè Tania, ki vle di ke aswè a la, li plis ke 100 pou 100 garanti ke pwogram sa a se yon pwogram ki byen chita, nòmal, kote ke tout bagay pral fèt nòmalman. Ban m reponn pou ou, ban m reponn sa pou ou. Reponn pou nou, Fantom. Dani voye je w depi la a, pou rive la a pou w ap konprann. Misye responsab li menm pou l bay mesaj yo. Byen ke m ap bay ti mesaj tou wi. Misye responsab medam yo. Misye tou responsab medam yo. M pa konn doulè de nèg sa yo. Ke n pran tout nou al nan otèl la avè m mete epe tann mwen. Mwen m responsab bad boy yo, men 100 yo p ap tire pou yo dechaje. Ok. Oh yes. Ok, sa vle di, bagay la byen, byen, byen planifye la. Byen ekilibre, byen, byen chita. Epi se yon sèl pwogram ki genyen tou, pa gen de non. On sèl la. Sa w wè k genyen, sa w wè k la. Sa w wè k la. Oh, misye di m pa gen de. Mwen pa kèt bagay ki poste. On sèl pwogram nan, on sèl pwogram nan ki genyen menm la. Ki vle di sa, sa e pèdi tan. Pèdi tan. Epi ou pa ka fè, ou pa ka fè lòt pwogram pou mete an fas on bagay konsa, e pou mete l on kote k ap pran 250 moun. You can't be in front of me. That's, bon bagay, bon, talè, wi, Bless, Bless. Èske pa t ap yon bèl ide pou nou te met tèt ansanm, nou te fè yon pi bèl pwogram, nou fè Men ti kolonn pa, mwen m ka reponn sa pou misye, misye pa gen tanperaman pa fè tèt ansanm nan non, e nèg yo gen dwa pa vle. Yeah, yeah. Thank you, thank you, Fantom. Gon bagay, gon bagay ti kolonn di, ti kolonn di li menm kèlkeswa sa yon moun fè li p ap kanpe. E l ap toujou avanse pou l fè travay l ap fè a. Fòk ou di sa tou ti kolòn, fò ou pa ou devan, e sa k fè w nan Yo Pale Show, pa gen sekrè pou la familia, ou konprann? Fò w di sa k sou ou a tou pa piti tou, ou konprann? Ah, gade, sa w di a pa manti. Antouka, nou pral kite sijè sa a pou. M sonje dènye fwa m kwaze avè w bò lakay, lè w vin lakay la, Ayiti. Lè m te mande w kote w te, ou te di, a m te nan pwovens yo la, m t al wè granmoun. M t al nan peyi m pou yo. Lwa pran m. Se nèg gwo kwi yo, gwo kwi avèk yon pakèt manje balèn chita nan mitan. Egzakteman. Sa vle di ke jan nou wè ti kolòn nan, li pa yon ti moun, li pa yon ti kal nèg, ou konprann, li pa, e sa k fè l pa gwo pou granmesi a, ou konprann? Se yon gaz kanpari non. Jan n di a, sijè sa yo pral rete pou yon lòt show. Enpòtan an se te pase la, youn nan show ki pi cho nan vil la, e pou n te fè moun yo konnen rezon an, e pwogram nan pa lòt kote aswè a, The Perfect Place for the Perfect Party, and then for the perfect time, Avèk perfect atis yo. Avèk perfect atis yo. Pandan n ap sonje D-Perfect. Wi. Non, D-Perfect se yon gwo atis Ayiti. M sonje misye pandan m ap di tout perfect sa yo. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Next time n ap gen perfect nan perfect. Mezanmi, mezanmi, n ap di tout fanatik Yo Pale Show yo mèsi. E n ap di Fanmi Bless mèsi, fanmi Mesaje mèsi, fanmi Dro mèsi, fanmi Fantom mèsi, fanmi Tito mèsi e fanmi Ti Kolòn mèsi e fanmi tout moun k ap swiv nou yo mèsi paske nou la nou chita n ap swiv nou w ap gade nou se gras a ou menm ki fè cho sa toujou la li egziste se gras a ou menm tou ki fè nou toujou ap fè dè rechèch, chèche dè kontak pou n mennen dè bon bagay pou ou, pou kapab toujou gade nou. Nou di sa. Toujou comment anba live Yo Pale Show. Di ou, di nou sa ou renmen, di nou sa ou pa renmen. Paske Yo Pale Show se show pa m, se show pa w, se show pa l, se show pa nou tout. Ban m ajoute yon bagay rapidman. N ap di mèsi avèk chèf Tania, host la. Paske nou gen de manje espesyal ke nou fè, paske ou konnen m se yon chèf tou. Men lè m gade, e gen chèf pase chèf. Gen konpetisyon. M pral leve chiktay sa m al avè l. Gen chèf pase chèf. La belle Tania ki prepare yon chiktay pou nou. N ap di mèsi ankò avèk Kouraj Mesaje. So, misye se yon jèn ki gen anpil talan e nou wè l e se petèt nouvo atis ki pral take over Boston an nan kesyon rap kreyòl la. E m kwè Fantom. fè konesans deja atis la. Mwen konnen sa, misye, men gen youn tou, pa ki pa piti non, men. Wi, nou konnen l. Men Master Brain, Master Brain nan. Respè pou li. Ah wi, Master Brain. Master Brain. Misye tou, m travay ak misye, m te gentan yon chans. Lè sa, Fantom nan te jèn tou, wi. Wi, Fantom nan te jèn. Ou pa te jwenn Fantom granmoun. Men gen laj kounya. Fantom granmoun. M te gentan fè yon track ak misye. Granmoun, eksperyans li ye. So, m panse alavni n ap fè yon bagay ankò. M gon dènye kesyon pou Fantom. Paske nou pa prale. Wi, nou prale. Nou prale, nou prale. W ap oblije pote Sandro, wi, w al mete l dòmi. Non, se dènye kesyon. Paske gon bri kouri k ap fèt deyò afè de Fantom prale pou depite. Èske se vre? Bri kouri, m depite depi le 8. Pou ki pati? Ki kote? Ki zòn? Bò lakay mwen, dezyèm sikonskripsyon. Kòmandan. Byen rapid. Bon, mezanmi, tout fanatik yo tande. Fò n ale, fò n ale. Paske atis lan bezwen al dòmi. Wi, fò y al repoze yo. E n ap kite pou chak moun, n ap kòmanse de Bless pou chak moun e lese yon mesaj e sou platfòm nan. Apre ou konnen ke gen lòt aktivite pou fèt pou atis yo kapab ale. Bon, mesaj la, e pa yon pakèt pawòl non. Nou deja konn kote bagay la ye, tout bagay ap perfect aswè a. N ap tann tout moun an foul. Vini, si w poko pran tikè w, li poko janm two ta non. Ekri anba live la, w ap jwenn tikè. That's it. Bon, mwen, pou m ajoute sou sa w sot di a, pa gen 2 pwogram, on sèl li ye. Aswè a la, tout moun come out. Kite drama a lakay nou, please. Kite l lakay nou. Fantom di nou, l ap dechaje, vin dechaje, men pa ba moun bal. So, kenbe sa an Pa vin a zam menm wi, pa bon dechaje, se a bouch k ap fè baw yo wi. Bri sapat. Ebyen bon, m konn show sa yon show entènasyonal li ye, so e tout sa ki pa Boston yo map di yo follow m sou Instagram, follow m sou Twitter, e sou Facebook, Dwo Martelly, epi tout sa k Boston yo nap wè aswè a, Perfect Place, nou konn bagay la deja, e m pa ka tann pou m trip avè nou. Epi wap vini pa vre? Oh wi. Se yon ti bagay pou aswè a pa vre? Merci beaucoup chéri. Pawòl la pral pale pita. Bon, mwen m pa gen anpil bagay map di non men mwen me sa map di la aswè a bagay la yon sèl kote li ye se nan Perfect Place epi m panse tout ayisyen dwe vini vin sipòte mizik ayisyèn ak respè youn pou lòt. M pa ta swete pou nou goumen nan club sa pou yo pa vle bagay ayisyen fèt nan club sa tou. M pa bezwen goumen an tou. Dayè lè n goumen an e atis sa nou detwi. Pase lè yo pral di Sandro a Fantom ap vin jwe nan yon lòt place y ap di a nèg sa yo te al Boston te gen goumen moun mouri tèl bagay jiskaske nou detwi atis sa. Si n renmen atis sa se vini chante mizik li avè l. Medam ki vle vin gouye sou Fantom yo vin gouye, sa k pral gouye sou Sandro sou Dro yo vin al gouye, Ti Toto al fè l. Epi mesaje al fè l. Epi mesye pa fè jalouzi pase nou pa pran madanm nou, nou pa pral avè yo. Paske nou pa ka mete yo nan madanm yo. N ap anprente. Pou la sware. Epi pita m ap tann tout moun. Bon, jan tout nèg yo gentan di tout bagay la mwen. M ap just di, aswè a tout moun sòti, kite pwoblèm ou lakay ou, ok, kite tout pwoblèm ou lakay ou, vin engal avè nou, gon pakèt fun, bagay relax, lòbèy, bagay, jan m di nou an, mwen e mwen ki te di l, nou pral voye nou anlè aswè a, nou pap atrap nou, paske la plezi a e atè a, nou konn tout bagay. Dènye mo a n konn sa l ye deja, perfect place for the perfect party, perfect artist, and then perfect time. So n ap tann tout moun aswè a, tikè yo deja, bon n ap di fèt la prèske sold out, so sa vle di kouri sou Eventbrite la pran dènye tikè k rete yo, paske fèt la li almost sold out, ok. Thank you guys. N ap di tout moun mèsi, mèsi, mèsi ki te e kòmsi fè le deplasman pou atis yo, fè le deplasman yo te kab vin la. Epi fanatik yo, chak lè ke ou anba live la, ou pèdi yon tan, nou apresye sa anpil. Paske pou w gade nou, e se yon bagay ou mete sou kote pou w gade nou. E nou bay sa valè anpil. Aktyèlman la nou nan dezyèm seri. E premye seri an te gen 26 edisyon, dezyèm seri a ap gen menm bagay la. E nou toujou bay tout fanatik ki anba live la valè. E se yon show ki respekte anpil, kote ke opinyon tout moun pase, san ke nou pa di betiz, san ke nou pa voye lòt anba kamyon, nou apresye tout valè moun e tout opinyon moun anba live Yo Pale Show. Yo Pale Show se yon show ki fèt sou kilti lakay, politik lakay avèk edikasyon lakay, kote ke nou chita sou platfòm sa e nou toujou genyen chak dimanch a 5 è PM, kote ke nou gen yon sijè, nou debat sijè a ansanm. Yo Pale se yon bridge, se yon pon ki pou rive sou lòt bò a. Epi nou menm, nou sou platfòm nan la, n ap aprann ansanm. Mezanmi, aswè a la, al fè lòbèy, al kale kò nou, al fè bagay. Gen moun, gen moun moun fè bagay. Gen moun moun fè bagay, al fè bagay. E n ap fini emisyon an avèk Mesaje, yon videyo de Mesaje Anonim, nèg lakay, nèg Boston, k ap fè malè. Mezanmi, bon bagay. Tania, voye n ale. Mèsi Binice e mèsi avèk tout moun ki te fè le deplasman pou ki te vin la jodi a nan Yo Pale Show. Mezanmi, fanatik yo, tanpri priye pou mwen pou dimanch pwochen pou nou ka wè m paske ce soir mwen byen kore, ou konprann? Mwen byen kore ce soir. Mezanmi, m renmen nou tout, m renmen nou anpil e team Yo Pale Show renmen nou e Yo Mele Production renmen nou. Mezanmi, a dimanch pwochen, bye bye, bizou. Poz, gen anpil moun k ap mande kibò fèt la ap fèt, yo di nou pa bay adrès la, so nou bay adrès la. Oh, bay adrès la. E ban m bay kolonn bay li. Ale non. Nou konn kisa l ye deja. Perfect Place, li sitiye nan Brockton, nan 2039 Main Street, nan Main Street Brockton nan. So, sa vle di ke pa gen lòt, depi w go all the way to the Main Street, e nimewo a se 2039, 2039 Main Street, Brockton. Perfect Place tonight, n ap tann tout moun. E jan n di a, tikè yo ap prale vit la, pa gen anpil. So, ale sou Eventbrite la, do it online, so pou pran dènye tikè pa w la. Ok? Ra! Ra! Lately, seems like I've been smoking more than usually. Paske m twò konsantre, venn mwen ka pete tankou Bruce Lee. M santi m twò konprese, si m pa poze plizyè t ap viktim. Mwen si m pa medite, brain mwen ka twò lwen epi m pèdi. Lòks mwen mistifye m, fuck you and your facade. Lespri m jistifye m, sèl obstak mwen s on miraj. Lapriyè se kle pou fè m sote tout baraj. Ke tout ekri ap mete pou mwen sou tout pasaj. Yo di devan devan nèt, so yo pa kwè nan pataj. Yo pa kwè nan maryaj, fòs kite ba black ouvraj. Antanke gran black, kounya nou ka di jis pi gran nan laj. Zansèt yo te fon gran pa, devwa nou se pou n kenbe la. Frè m k ap fight isiba. Avèk presyon lavi pa kanpe la. Met Ginen yo devan adjadja. Kenbe la, kenbe la. Ou menm sè m k ap fight jodi a. Avèk presyon lavi p ap kanpe la. Pot pwoblèm yo bay Ginen yo adjadja. Kenbe la, kenbe la. Ou menm k ap bouske lavi de jou an jou k ap vini pire. Pa met abse sou klou, my nigga, prije jiskaske l bleed. Ap toujou gen litig, make sure defans ou lejitim. Desandan nwa, nou fèt de kri de tout iltim krim. Si w ta manyen fon ti vanse kounya w se pi gwo sib. Pou zafè ti blak la p ap janm manyen an pi fasil. Yo fè tout konbinezon, enjekte low self esteem. Ou menm sou tèt ou pa mize, ou pèdi ekilib. Antouka, m kwè nou bèdè wè fen fim sa. Leson moral la si w tonbe leve kontinye fight. Fòk a jere men kat ou, mefye sa k di l gen bak ou. Paske kou pou tiye koukou ka sot nan antouraj ou. Menm si dwa imen pa pou 100% egalite, pa vle di pou n ret chita, jis vag sou imanite ak fratènite. W ap pran son lodè ret nan menm panye. Pa fè rega dan fò bezwen ti pousad la pou l ale. Frè m k ap fight isiba. Avèk presyon lavi pa kanpe la. Met Ginen yo devan adjadja. Kenbe la, kenbe la. Ou menm sè m k ap fight jodi a. Avèk presyon lavi p ap kanpe la. Pot pwoblèm yo bay Ginen yo adjadja. Kenbe la, kenbe la. Nou pa kout loray kale, lavi pa dwe dekale nou. Nan vi sa nou tout se rekale, menm pwòp konsyans nou kale nou. Sonje sou tè sa n se pasaje, sou mizik sa m se mesaje nou. Nou pa kout loray kale, non non, sonje gon mèt ki kreye. Ou menm sè m k ap fight jodi a. Avèk presyon lavi k p ap kanpe la. Pot pwoblèm yo bay Ginen yo adjadja. Kenbe la, kenbe la. Kenbe la, kenbe la. Lately, seems like I've been smoking more than usually. Paske m twò konsantre, venn mwen ka pete tankou Bruce Lee. M santi m twò konprese, si m pa poze plizyè t ap viktim. Mwen si m pa medite, mwen ka twò lwen epi m pèdi. Lòks mwen mistifye m, off mwen yon fasad. Lespri m jistifye m, sèl obstak mwen son miraj. Lapriyè se kle pou fè m sote tout baraj. Ke tout ekri ap mete pou mwen sou tout pasaj. Yo di devan devan nèt, so yo pa kwè nan pataj. Yo pa kwè nan maryaj, fòs ki te ba black ouvraj. Antanke gran black, kounya nou ka di jis pi gran nan laj. Zansèt yo te fon gran pa, devwa nou se pou n kenbe la. Frè m k ap fight isiba. Avèk presyon lavi pa kanpe la. Met Ginen yo devan ak djadja. Kenbe la, kenbe la. Ou menm sè m k ap fight jodi a. Avèk presyon lavi k p ap kanpe la. Pot pwoblèm yo bay Ginen yo ak djadja. Kenbe la, kenbe la. Ou menm k ap bouske lavi de jou an jou k ap vini pire. Pa met abse sou klou, ma nigga, prije jiskaske l bleed. Ap toujou gen litig, make sure defans ou lejitim. Desandan nwa, nou fèt dekri de tout iltim krim. Si w ta manyen fon ti vanse kounya w se pi gwo sib. Pou zafè ti blak la p ap janm manyen an pi fasil. Yo fè tout konbinezon, enjekte low self esteem. Ou menm sou tèt ou pa mize, ou pèdi ekilib. Antouka, m kwè nou bèdè wè fen fim sa. Leson moral la si w tonbe leve kontinye fight. Fòk a jere men kat ou mefye sa k di l gen bak ou. Paske kou pou tiye koukou ka sot nan antouraj ou. Menm si dwa imen pa.